Pati 4. E pa nouvèl m voye, w ap mouri baz. Mwen si m te fanm, men tip de nèg m pa t ap janm pran. Bagay la pral grav wi. Nèg k ap mache bwè kleren tout lasent jounen. Sa misye di la? M pa konprann. M pa pale w de nèg ki goute non. Gen nèg la l tèlman vale kleren an, fò ta di lakay li gildiv la rete. Pase yon alimèt la l pran dife. An ou pa wont ou wè e nèg sa w al chwazi pran? Adje! Lè chalè kleren sa moute nan tèt nèg la, l ap fout yon seri de ekip kout pwen. Pati 5. E pa nouvèl m voye, w ap mouri baz. Mwen si m te fanm, men tip de nèg m pa t ap janm pran. Bagay la pral grav wi. Nèg k ap jwe aza. Poukisa? Adje! Yon fanm ou pèdi wòl ou al tonbe anba nèg k ap jwe aza, ou antrave. Ou ka fèmen pòt la chak ou vini ou yon bagay manke, lè w panse vòlè k antre anndan, e pa vre non. Sa misye di la? M pa konprann. Detanzantan l pran yon bagay l al vann pou l jwe aza. Nono, gad on sezisman.